Poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm pou moun ki pa vle voye je gade w? Se Bondye wi. Se sèl Bondye wi lè l di li pa avèk ou. Ou ta dwe bay tèt ou pwoblèm pou sa. Dèfwa moun nan pa voye je gade w, se yon plan Bondye ap trase. Moun nan pa voye je gade w, se nan moul lan ke Bondye ap pase. Men poukisa w ap bay tèt ou pwoblèm pou sa? An verite, si lò a pa t pase tout mizè sa yo l pase a, li pa t ap ba w bèl grenn zanno sa. E li pa t ap janm ka ba w bèl bag sa ke w ap gade la. Se paske l pase tout mizè sa yo ki fè l ka ba w bèl bijou ke ou fyè pou mete nan dwèt ou, ou fyè pou mete nan zòrèy ou, ou fyè pou mete l nan men w. An verite, si w ap kontinye bay tèt ou pwoblèm pou moun ki pa voye je gade w, l ap mal pou ou. Fè Bondye konfyans e l ap aji pou ou.